Fanatik Wistoo Promo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kèlkeswa kote nou ye, se avèk yon kè ranpli de jwa ke nou la avèk ou maten an. Donk pratikman m espere ke tout bagay ale byen pou nou. Nou menm ki deja anba live la, nou di w deja mèsi pou fidelite ou, mèsi dèske m konnen ke ou posede 2 zorèy. Ce sont ces deux oreilles très attentifs, se optik sa, kèlkeswa kote ou ye. Ou menm ki du côté de Gonaïves, ou menm ki nan lòt komin anvwazinant yo, ou menm ki nan dyaspora, donk mwen salye w. E moun k ap pale avèk ou a ki se Wistoo, de son vrai nom Sainvil Willy. Donk se toujou yon plezi pou ke nou la. Donk se dezyèm livrezon de men kòman sikilasyon an ye nan vil Gonayiv. Men pratikman si n ap gade nan tit live la ke mwen te eseye di men kòman sikilasyon an, men n ap fè yon ti pale sou yon pati nan mache kominal Gonayiv la ki te brile yè, soti lendi pou rive madi 4 jen dan la matine. E nou pral fè ti pale de tout sa yo. E ou menm ki monte, ki deja la, e pataje live la pou nou silvouplè. Kòmante, pataje, di nou ki kote ke ou konekte nou. Ou mèt tou kòmante pou di a vwala Wistoo, e mwen se moun Gonayiv, mwen branche e tèl tèl kote. Vwala mwen branche du côté du Cap Haïtien, Wistoo, mwen gen abitid branche. Donk m panse ke nou kapab di sa epi ansanm nou pral gade kòman nou kapab pote dè enfòmasyon pou ou pa rapò avèk mache kominal la ki te on pati, pou m pa di mache a, on pati nan mache a ki te brile soti ann di lendi swa pou rive madi nan maten, mes chers amis. Renmen rapid vit nou live se gras a Félix Jean-Louis, Félix Jean-Louis moun tout moun, Félix Jean-Louis nèg Sen Michèl, moun Sen Michèl ap tann ou, misye gen yon gwo, yon trè grand vizyon, yon trè gran pwojè. Nèg Batso, deja m espere ke popilasyon Sen Michelwaz la pran nòt de ou menm pa rapò avèk tout sa ke ou souvan fè de fason pozitiv nan kominote Sen Michelwaz la. Nou live se gras a VNJ Club mes chers amis, depi kèlkeswa kote ou ye, ou de pasaj nan vil Gonayiv ou bezwen yon club ki gen bar, ki gen barbershop, kote ke lè ou la w ap santi ke ou konfòtab. Donk pa gen 2 non li rele VNJ Club menm jan ke ou wè logo a sou vrèman ekran Wistoo Promo. Moun sa yo se son de moun ki trè enpòtan pou Wistoo Promo. Epi kòmandan Mara, bon bagay Mara Gabriel, nèg tè nèv, zanmi pa nou ki toujou sipòte Wistoo Promo nan bon e movè moman. Donk m salye kòmandan Mara ki se yon nèg ki apresye e se ansyen pwofesè mwen nan videyografi tou. Se yonn nan nèg kèlkeswa sa k genyen an li toujou ban m respè. E gen de fwa ou konn wè nèg la o moman ke l te avè w lontan li potko gon stati epi lè w gade ou wè l menm rele w pa ka rele l, li bliye. Non se pa kòmandan Mara. Kòmandan Mara, chapo ba pou ou e mèsi pou sipò w pou Wistoo Promo. M espere ke anpil bagay nou gen pou n fè ansanm. Kòmandan Mara, afè pa m tout tan, zanmi m, frè m. Rapid vit, medam, mesye, donk pratikman se yon ribrik ki atire atansyon, men kòman sikilasyon an ye. Avan m moute la a, m panse ke gen yon tèrib aksidan ki te manke fèt la a, kote wè m fokis kamera a. La, kote m fokis kamera a la, gon yon machin ki sot manke kraze yon chofè motosiklèt la. Poukisa? Se paske kafou sa a, li ta merite gen yon fe trikolò anlè a la, oke, ki kapab di vwala, moun k ap soti nan ri Kristòf anba a la, e lè pou l pase, y ap di l pase. Moun k ap soti Byenak, lè pou l pase, l ap pase. Moun k ap soti, ann di, sou wout Pravil la, lè pou l pase, l ap gen fe vè k ap la. Isi, sa se wout ki mennen w vè komin Dansouj. Sa se zòn Bwadòm n ap gade anba stasyon ki mennen w Ansouj. Ban m fè yon ti zoom. M ap fè yon ti zoom. Sa yo se chofè baskil yo ki an kèlke sòt lòt bò a la. Donk imedyatman k ap gade sa k ap fèt la la. Sa e estasyon Ansouj ki la. Ok, lè moun yo soti la, y ap gen chans pou ke yo kapab fè yon lòt bagay. Donk, mèsi pou fidelite nou, mèsi pou atansyon nou, mes chers amis. Donk, m panse ke a chak moman ou fè Wistoo Promo konfyans, ou efektye zapi nou, ou tonbe sou Wistoo Promo, m panse ke nou pa pi bon pase lòt yo, men nou diferan nan sa n ap fè. Je vous aime, mon ami, ya Félix, nèg lakay mwen, moun, tout moun, bon travay Wistoo, mèsi anpil. Kòmandan Mara, frè m, nou salye Lele, ki pratikman toujou konekte avèk nou. E monte, pataje live la pou mwen, Kòmandan Mara, otan posib, pou plis moun ka wè l, e m panse talè nou pral fè yon gwo rale sou dife ki te eklate nan lannwit lendi 3 pou rive madi 4 jen 2024, ann di, nan yon pati nan mache kominal Gonayiv la. E kamyon sa se vire l ap vire. Li pote siman pou, ann di, yon antrepriz sou wout Pravil la la. E kamyon sa k ap vire la, yon sèl kout vire l ap bay. Jan n ap gade la, mes chers amis. Donk, pataje live la pou nou, silvouplè. E pou nou fè yon ti pale de yon seri de ensidan, yon seri de krim k ap rive anndan Site Endepandans lan. Dabò, mwen di nou sa kòm enfòmasyon, pratikman nous approchons vers les vacances d'été. E depi w pran vakans dete, ou p ap jwenn bagay yo konsa, gen de fwa lari a p ap bizi konsa. Èske w konprann? Bon travay, mèsi anpil John Roosevelt Junior ki konekte. Mwen di m ki kote ou konekte m, John Roosevelt. Di mwen ki kote. Yon moun ki monte, premyèman, si w pa t abòne avèk nou, abòne. Epi tou kòmante, epi pataje pou nou silvouplè. Pataje pou nou silvouplè. Paske nou dekrete la pèmanans pou nou wè kòman ke nou kapab omwen, si yon moun li se moun Gonayiv, li pa gen chans pou ke l la, omwen pou l pa konnen sa k ap pase nan vil la. Li pa posib. Men nou menm, n ap travay pou nou pote bòn imaj pou nou, nou sansib. Si w ap gade imaj nou la, imaj nou nèt, oke, e klè, je byen di, nèt e klè. Imaj ou ka klè, epi li pa nèt. So, n ap travay pou nou wè kòman nou kapab eseye mye enfòme moun ki se pitit Gonayiv ki aleksteryè, lòt moun petèt ki pa moun Gonayiv tou, ki ta renmen konnen Gonayiv, kòman n leve chak maten. Donk, se ale sou Facebook, abòne avèk paj nou, Wistoo Promo, e lè sa a, m panse l ap bon. Epi tou, n ap salye tout kontribyab de la DGI, Direction Générale des Impôts, ki pral fete demen santenè li, 100 ans d'existence, 1924, 2024, sa fè 100 tan depi ke DGI, malgre les difficultés, ap sèvi popilasyon ayisyèn nan. Demen ap genyen, jodi ap gen yon jounen pòt ouvèt dèkawo nan lokal de la DGI, epi demen ap gen yon mès. Donk, nan okazyon sa a, nan katedral du souvenir de Gonaïves, m ap salye direktè la, ki se Fleury Nord, ki bay tout li menm malgre jan bagay yo ye. E misye ap gade kòman li ka fè jounen sa a rete kòm etan yon jounen memorab. Wistoo Promo, bon bagay. Donk, mèsi anpil. E sa se moun k ap mennen timoun yo lekòl. DGI pral fete 100 tan. Pòtoprens, m pa kwè Pòtoprens ap fè anyen. Men se Gonayiv ki pral gade dans la mesure du possible gras avèk l'arrivée du directeur, en l'occurrence mesye Fleury Nord, ki estime li enpòtan yon grann enstitisyon kòm sa. E Media Collabo Plus depi o Cap Haïtien ki konekte nou, Wistoo Promo, bon jounen mèkredi frè m. Excellent, excellent mercredi à toi mon cher Collabo. Donk sa fè plezi. Mwen pa tande yon bon bout tan. E n ap salye tout moun ki aletranje, n ap salye Geralda, e n ap salye Babas, e tout moun. Kòmandan Babou, mwen pa tande l, e ki vil Pennsylvania ki konekte nou, Babou. E n ap salye tout polisye ki nan vil Gonayiv, BI, Brigade d'intervention, mesye Udmo, Unité départementale pour le maintien d'ordre, ki pratikman reprezante kòm etan des internautes farouches appréciateurs de Wistoo Promo. Nou konnen ke ki se yon medya k ap fè yon travay serye nan vil Gonayiv. Wistoo Promo, nou entèvni nan plizyè domèn, kote aktyalite a ye nou la, e kote enfòmasyon an ye nou la, E kèlkeswa sa k genyen an, nou toujou wè Wistoo Promo se yonn nan medya nan vil Gonayiv. Nou gen bouch, nou gen tèt, nou gen kò. Se sa ki jwe sou nou. M panse sa li kapab atire atansyon. Rapid vit, monte pataje pandan m ap fè yon ti silans pou m aranje sètèn choz epi m ap retounen ankò pou ke m al antre nan kesyon de mache kominal la ki te on pati, padon, on pati nan mache a ki te brile malgre gen anpil dezenfòmasyon ki te bay, men nou pral konnen de trè bòn enfòmasyon de sa ki pase yè nan vil Gonayiv. De retour après une courte pause, mes chers amis, kèlkeswa kote ou ye, deja nou di w mèsi. Ankò, fè Wistoo Promo konfyans, m panse ke ou p ap pèdi sa. E pa bliye slogan nou, Wistoo Promo se 100 pour 100 pour votre promotion audiovisuelle. Si w apèn konekte, nou di w mèsi, kèlkeswa kote ou ye. E nou gen Robens, zanmi pa mwen, nèg, ann di Alab, ki konekte nou la. Robens, sa fè plezi, man. Mwen te mande pou ou avantyè. Comment vont les choses bò kote pa w, Yawoulò Derival. Bonjour depuis Pétion-Ville, Haïti, misye ki konekte nou, nèg Tènèv. Menm kote a kòmandan Mara. Rapid vit, veuillez m'excuser, nou pral eseye. Yè, lendi swa, mwen te bizi, mwen te ap jwenn de nouvèl ki t ap vini sou telefòn mwen ke mache kominal Gonayiv la, li brile, totalman brile. Antanke yon jèn jounalis pwofesyonèl, sa yo pa ebranle m. Mwen di, pou ke mwen kouri al eseye di de bagay ke petèt ki kapab destabilize m pa rapò avèk moun k ap swiv mwen, ki fè m konfyans, m di m ap tann li jou pou m al gade èske se mache a k brile oudimwens se dezenfòmasyon k ap fèt totalman. Paske y a ce qu'on appelle en communication lorsque enfòmasyon an denatire, sètadi l'information perd de sa nature première. E pa pè non, je veux bien dire paie, paie, P-A-I-E, perd de sa nature première. Gen de fwa la yo, on moun ka rele w la, li di w konsa, le nouveau premier ministre haïtien Garry Conille est mort. Li rive jwenn nou. Ok? Epi mwen menm, ki se yon moun ki pa konnen quelle est l'importance, ki enpak enfòmasyon gen, ki wòl enfòmasyon jwe nan lavi yon sosyete, ebyen m gentan rele, mwen di, woy, m rele komin an Souj, ou pa tande yo di Garry Conille mouri? On egzanp wi m ap pran. Kounye a gen yon moun an Souj ki rele yon moun Bèdeyèn, li di, woy, aktyèlman la a, men Garry Conille vin nan tèt peyi a, misye mouri. Enfòmasyon ap denatire, l ap pèdi nati ke li te genyen dans un premier temps. Ebyen, wòl yon jounalis pwofesyonèl, si ke ou pa gen repòtè sur les lieux, yo rele homme de terrain, k ale pou al chèche enfòmasyon, pou l trete l, kòmante l, pou l voye l ba ou, ou menm ki se yon ajans de près, oudimwens yon ògàn de près, aprè pou difize li, lè sa a, gen moun ki avize k ap tande. Ebyen, se sa k ap kraze entènèt la la la. Gen yon bann moun nil ki sou entènèt la, swa ki pote tèt yo se jounalis, se fè sosyete a mechanste, kote nèg la, li menm pran tit live, li ekri, men sesi, kouri la, lè w gade se grimas. Ou menm ki se yon moun ki eklere, w ap gentan wè moun nan, se pa yon bòn enfòmasyon, e moun sa a w ap gentan santi e pa jounalis li ye tou. Kòm rezo sosyo an Ayiti se yon bagay ki vèbal, moun moute sou li, yo fè sa yo vle, lè yo pito, ebyen moun yo antre lè. Men si l te estriktire, gen de moun serye, yo te gade estati yo pou te la, gen yon bann moun ki pa t ap ka fè yon seri de grimas, yon seri de tenten pou kanmenm ta kapab di w fè yon sosyete mechanste. Non, pa t ap gen sa. Men tout nèg bay tèt yo se jounalis, yo gen mikwo, yo bagay, moun nan fè aksidan la, olye nèg la parèt pou l ta pran moun nan kouri lopital, li rale yon telefòn pou l ap fè grimas, tandike l pa gen okenn fòmasyon nan domèn nan. Ebyen, mwen menm, kisa m te fè? M te oblije ale sur les lieux pou ke mwen obsève, epi aprè obsèvasyon, m tire sentèz, epi aprè pou m di moun k ap swiv mwen yo ki fè m yon ti kal konfyans, paske m pa bon pou m di yo, men kisa k genyen. Donk, se pa mache kominal la an swa, dans son ensemble ki brile, men se yon pati sou kote a. Lè m pale pati, nou konnen nan peyi Dayiti ki sa k genyen, tout moun se, wè, yon aksidan k fèt la rapid vit. Wè. Èske nou wè sa m ap pale a la? Wè, sa vle di si gen yon machin k ap vini la, donk sa ta pral koze yon gwo pwoblèm. Èske w konprann? Talè a, lòt la te pi mal nèt. Oke? Lòt la te pi mal. Sa se yon aksidan k fèt. Wi, pou m bagay, lè m rive, kisa m fè? Se yon seri de ti machann, tankou labranl, ki soti tout kote nan peyi a, ki fè ti tab yo a pwoksimite de mache a, tou prè mache a. Ou konnen mache a ki te brile nan ane presedant yo. E mwen pa raple m ane a, m pa t gentan chèche nan ki ane pou m te ka ban nou enfòmasyon. Se yon pati sou kote mache a, tout tab sa yo, pa bliye, gen de machann yo vann, ann di, yon seri de bagay kenkay ki moun k ap fè maji, lamaji, e nou konnen ke ombre pa fè ombre, lòske li pran dife, èske w konprann sa m di w la? Depi gen dife, lè yo kòmanse eklate, w ap pran Florida, bagay sa yo ap vrèman fè dife a ale rapid, pi vit ke posib. Èske vous êtes là? Ebyen, tout ti machann sa yo pèdi tout sa yo genyen e ki te tou kole mache a, paske mache a, se yon gwo mache li ye, anndan l plen e bagay kenkay osi. Ok? Anndan l plen bagay kenkay, ebyen tout tab ki genyen pwovizyon alimantè, chabon, tout ensandye nèt, tout anflame. Te gen yon depo tou prè a ki batize ou ankò ekri la grandeur de l'Éternel, article divers, shop, ki te yon depo twal, li brile tou. E depo sa a li sitiye nan rue Fabre Geffrard. Paske pati k boule nan mache a se pati de ou pran lè w kanpe nan angle rue Fabre Geffrard e rue Jean Jacques, ou fè yon ti monte pou al nan ang rue Liberté e rue Fabre Geffrard. Nan ang sa, pati sa a brile nèt. Men se pa mache an swa ki brile. E gen anpil sou entènèt la w ap wè moun k ap voye moute k ap di mache Gonayiv la brile. Men se yon pati deyò a, kote ti machann yo mete tab yo, se bagay sa yo ki brile. Èske nou la? E m panse ke sa yo, yo dwe atire atansyon nou, nou menm ki renmen Wistoo Promo, nou menm ki fè m konfyans, fòk nou pa eseye jwe avèk yon seri de nèg k ap bay dezòd sou entènèt la. Moun ki konnen m byen, kòmandan Mara ka pale de mwen. Puisque la science est dynamique, le savoir est vieilli, m oblije mache avèk l'évolution du temps. E teknoloji a la, yon nèg k ap fè medya, ou pa fè l mache avèk teknoloji. Medya tradisyonèl la, mwen pa di li pa gen enpòtans li, sèt, paske jiskaprezan gen moun ki poko gen yon telefòn Android, gen moun ki rete lwen a la kanpay, jis goudou boudou, medya tradisyonèl yo toujou gen yon wòl. Men pou ranfòse l, fòk ou mache avèk letan. Mwen menm, m oblije mache avèk letan, m kreye platfòm mwen, m envesti lajan, m voye achte aparèy byen chè Ozetazini, e pou m kapab eseye ba w bèl imaj. Si yon moun wè ke w ap wè Wistoo, bèl imaj, m p ap ba w manti. E sa ke imedyatman n ap filme a, li koute yon bon ti kòb. Ou te ka mete sou li, ou achte yon machin pandan ke ou Ozetazini. Men, fò n fè l pou n kapab ofri yon sèvis e pou lòt moun kapab wè nou. Donk, se sa yo. Evite gade kòman yon seri de moun k ap di yo se jounalis, m rele yo joudalis, k ap kreye yon seri de mechanste, pwoblèm nan sosyete a, fè de bagay sou rezo a ki pa gen sans, olye ke yo enstwi moun, olye ke yo pote enfòmasyon, olye ke yo pote fòmasyon pou moun yo, mes chers amis. Pataje live la pou nou si w apèn konekte. Joanelson Guillaume, Christo, kòman sa ye? Mèsi. Joanelson. E Modèl Jazz chéri, Modèl Jazz, nou konnen se yon jèn fòmasyon mizikal o nivo Pòdepè k ap fè pale de li sou entènèt la, medam, mesye. Donk, m panse depatman Gonayiv, depatman Atibonit la, notamman chèf lye li, Gonayiv. Donk, m panse à l'occasion de mon anniversaire, Modèl Jazz sera là, 5 novanm nan lokal VNJ Club. Tout sponsor kòmanse prepare nou. 5 novanm, se birthday Wistoo, jazz sa ap la. Gen lòt jazz k ap la tou. M ap gentan di nou ki jazz k ap la. Men m panse ke Modèl Jazz, al swiv li sou entènèt la. N ap salye PDG, PDG Evans Etienne, bon bagay. Evenson, k ap fè yon travay serye avèk jazz la. M panse nan jou k ap vini yo la, n ap gen bagay nan men nou pou Modèl Jazz. Modèl Jazz, m panse ke nan peryòd estival la la, Modèl Jazz kòmanse genyen pwomotè k ap rive sou yo, sitou nan depatman Atibonit lan la. Anpil moun, ane pase ou te bay fèt la konsa. Yeah, m te bay fèt la konsa. Yeah, m panse ke fèt la ap bèl, ap bèl, Jonalson. Tout bagay ap anfòm. Donk, m panse ke, mes chers amis, pandan ke m ap pran yon ti tan pou m ekspire un petit peu, epi m panse abòne, kòmante, pataje, pandan ke nou sou Facebook la, nou ka tou pase sou YouTube la tou, ban m yon abòne avèk chanèl la, Wistoo Promo, Wistoo, WISTOO, Promo, comme ça se prononce. E aprè, ou menm ki ta renmen pou Wistoo Promo prezan nan kèlkeswa aktivite ou ta vle antreprann, donk m pral di ou men kòman ke ou ka book Wistoo. Vwala. Èske nou wè? Ya, wè kòman misye t ap antre sou lòt la. Ni l pa gen bagay, misye ap kondwi yon kamyon avèk anpil vitès. Encore une fois, mes chers amis, de retour. Je salue Guito Sainvil, misye genlè menm moun pa m, donk la famille Sainvil. Deja nou vrèman retounen pou ke nou kapab reyaktive ou ankò, ou menm ki apèn konekte. Ribrik sa ke nou mete anndan Wistoo Promo, li rele Men kòman sikilasyon an ye. Si n ap gade nan tit la, men nou te mete, nou pral fè yon ti pale sou ensidan sa ki te rive nan vil Gonayiv, soti lendi swa pou rive nan madi maten, kote ke yon pati nan mache a te brile. E sa ki te bay enkyetid la, se ke n ap gade mezon twal la ki brile, ki rele La Grandeur de l'Éternel Shop, e ann di nan rue Fabre Nicolas Geffrard. E se paske pòt yo fèmen, èmetikman fèmen. E ann gade nan lòt bagay ankò, le constat ke mwen menm mwen fè. E fenèt yo se fenèt ki fèmen, e se fèk ladan yo. Lè w gade pou wè on dife anndan, dife a anraje anndan, e nenpòt konbyen machin dlo ki pase. M pa pale de ponpye non, machin dlo ki soti tout kote. Sa m te remake, m te remake nenpòt 4 ou 5 machin dlo ki te vini e yo pa t ka etenn dife a. On pati devan yo te etenn, men dèyè nèt, yo pa t kapab, paske mwen menm m kanpe devan an, m ap pran imaj, chalè dife a prèske touye m. Èske w konprann? Prèske touye m. Sa vle di si te gen yon ponpye nan yon vil tankou vil Gonayiv, la Cité de l'Indépendance, m panse ke depi dans la soirée, m panse ke dife sa a l t ap etenn. E se sa k fè m toujou ap pale avèk jenès artibonisyèn nan, jenès gonayivyèn nan, eseye gade kòman ke nou ka fè anpil pridans nan, sou kèlkeswa fòm nan, paske nou gen yon peyi ki p ap dirije, nou gen yon vil ki pa gen dirijan, nou gen yon vil ki mòt sou kèlkeswa fòm nan, ebyen se ou menm ki pou evite sètèn choz. Machin sa yo se an Souch yo prale, e pou evite sètèn choz. Kòman nou pral evite sètèn choz? Pou konnen ou nan lari a la, si w pa konnen, gon pousyè ki ekstrèmeman rèd, machin nan lage. Si w pa konnen, eseye branche Wistoo Promo pou omwen gon ti enfòmasyon de yon seri de bagay lè w nan lari a. Gen de fwa moun nan nan lari a lage kò l nèt. E kote machin nan ap kouri a, m souvan di nou li rele chose. Li pa pou moun mache. Ou ka kouri bat, ou fè yon travèse. Men pandan w ap travèse a, pa kale kò w, pran pòz bwòdè w. Moun k ap vini sou machin nan, èske w panse l gen tout bon sans li sou li? E pa tout moun ki otou de yon volan, pou m pa di dèyè yon volan, se moun ki gen bon sans li non. M sonje gen yon lè, men ni la, ban m moutre nou byen. Ban m moutre nou. Wè nan zòn kote w wè m fikse a la nan kafou a, te gen anpil moun ki te mouri la. Kòmandan Mara ap konn bagay sa. Bèna 12. Yo tire misye anba a la, nan zòn sa yo. Ban m moutre nou. E nan anba. Nan zòn sa yo konsa, anba nèt nan Bwadòm, anba nèt, m p ap ka rale l. Epi misye vin kraze moun la. Yo wè machin nan ap vini, yo ta pete kouri poukisa l pran bal la. Nan bò l pran bal la, l pa ka leve pye l sou akseleratè la. Èske w konprann sa m di w? Li pa ka leve pye l. E l dezekilibre. Ebyen l antre sou twotwa a la, e pa de moun ki te mouri. Kote w wè m mete la. E pa de moun ki te mouri la nan Kafou Kasolèy. Se sa k fè m di nou, nan peyi a menm, se pou la pridans. Li dwe de miz. Èske w konprann sa m di w? Pa pran pòz se eklere w eklere w ap mache nan lari a. Ou konnen moun ki sou machin nan tèt li dwat? E pa tout moun ki ou panse ki otou de yon volan, l ap panse avèk yon bagay, lè l panse se fren l peze, e gaz wi. Lè l kraze w la, lè w rive nan HPG, m p ap ba w manti, nan moman an la pou w rive nan HPG, lopital, ann di dè Gonayiv, la Providence de Gonaïves, anvan yo manyen w, fò w ta gen yon ti blòk 1000 goud, fò yo ta wè l tèlman klere. Ou ka gen kòb la yo di w sèvis sa, wè, wè. Èske w wè sa k pase? Misye ap bòde epi misye ap fouye machin nan sou li, wè. Sa vle di, ou wè ki kote misye vin, a ou di si l pa fè sa, misye kraze l. Èske w konprann? Si l pa fè sa, e misye t ap kraze l. Sa vle di, se nou menm ki pou fè pridans lè nou nan lari a. Fò nou konnen fonksyon yon seri de bagay, wè. Misye manke bannann. Donk se nou menm ki pou fè pridans. Men m wè anpil moun sètèn fwa yo pran lari a malgre nou konnen nou pa gen twotwa vre, majorite twotwa nou yo okipe avèk ti machann, men pwoblèm ki gen ou pa gen sa n rele yon administratè, sa n rele majistra, ou p ap genyen. E nan moman an la, ti machann yo, yon peyi p ap dirije, ou pa ka tankou anmède yo vre. Pou anmède yo kisa? Ou menm ki la, ou pa ka fè anyen. Epi w pral anmède yo. Gen de fwa moun nan kite lakay li, li vin vann ti mango l la, ann gade moun sa. L ap vann ti mango a, lè l vann 2 lo mango, fò l al achte yon gode diri paske timoun yo pa ka rete la ap manje mango a sèlman. Kounye a ou menm ou vin anmède l, kisa w ka ba li? Èske w ka ofri l? Donk, nou nan yon peyi, peyi a, yon peyi tèt chaje. Kafou, Kafou a pa gen limyè ni pano, se yonn aprè lòt pou machin yo pase. Baudry, DJ Trankil, Dorima. Donk mwen salye nou. E avant d'aller plus loin, pou moun ki te ekri m yo, ki di, Wistou Promo, èske nan ki domèn nou entèvni? Se yon medya ki syeje o Gonayiv, men ki pa gen, kòman m te kapab di w sa, yon preferans. E nou travay pou kèlkeswa moun nan. Ou menm ki ta bezwen mete konferans live, e konferans deba, san pwoblèm, e rele Wistou Promo nan nimewo nou wè k ap pase anba yo la. M pa t mete bòd pasan paske kounye a m mete l nan nimewo nou wè k ap pase anba, nou ka rele Wistou. E festival la rele nou, nou anime e nou prezante, nou mete live kèlkeswa aktivite a. Ou gen fèt patwonal nan peyi w, ebyen ou pa gen pwoblèm rele Wistou, n ap fè pwomosyon pou ou e sou tout fòm, al kouvri fèt la pou lemond ka wè tèl. Tankou aprè lagon la, 14, Wistou deja ap lagon nan fèt Notre Dame de l'Assomption nan twazyèm seksyon kominal, ann di twazyèm seksyon Lagon, komin Tè-Nèv. Wistou ap la. 8 septanm, Mara Gabriel, kòmandan Mara, n ap nan Notre Dame de la Nativité, sainte patronne de la commune de Terre-Neuve. Donk, m panse ke n ap la. E Plaine du Nord, Wistou Promo ap la. E moun ki gentan kontakte nou konsa. Sa vle di nou estime ke nou pa pi bon pase lòt yo, men e a chak moman moun yo deplase Wistou Promo, gon travay anplis ki fèt. Yo apresye travay nou. E a chak moman, ou pa gen dwa ap deplase yon medya pou al kouvri yon bagay, menm pale nèg la pa ka pale kreyòl. Èske w konprann? Sa pa dwe fèt. Ou konprann, ou deplase yon medya, epi menm kreyòl nèg la pa ka pale. Donk m panse, moun k ap tande l, lòske ou gon fèt patwonal, se rele Wistou Promo. M panse ke w ap santi ke ou konfòtab, plis moun ap wè zòn ou an kòman l ye, kòman fèt la ye. Donk nou pa gen pwoblèm, rele nou. Ou menm ki se ougan, w ap fete, rele nou pou n ka kouvri fèt la pou ou. San pwoblèm. Donk pa bliye, jodi a se lavèy fèt de la Direction Générale des Impôts, DGI. E m panse ke n ap salye direktè a e tout kontribyab yo nan DGI k ap fete, je dirais, son centenaire, 100 ans, 1924 à 2024, ça fait 100 ans depi ke DGI li menm li egziste. E demen, si Dye ve, pi pli ta, m panse ap genyen yon jounen pòt ouvèt kote ke yon konferans deba. Epi demen, mès à la cathédrale du Souvenir de Gonaïves. Wistou Promo ap la. Branche Wistou Promo, pa gon bagay serye k ap fèt nan vil Gonayiv pou ke mwen pa prezan. Si w wè m pa prezan, yo pa envite m. Ok? E Eugène Ramia. Ramia, bon bagay, Wistou, bon bagay. Nèg Gwo Mòn, m salye w. E m salye tout moun ki anba live la. Pataje l pou nou. E m pral pran konje oprè de nou menm. Deja n ap di mèsi avèk tout moun ki te la. Nou konnen tout sa k kòmanse a une fin bien spécifique. E deja nou p ap janm sispann remèsye w. Paske si ke ou kite aktivite ke w ap fè pou tande m, pou anba live la pou vin tande m, se ou plis enpòtan ke tèt mwen. E se sa k fè ke mwen menm mwen p ap janm sispann pa remèsye nou. Pandan w ap remèsye nou, ou menm tou ou ka sipòte Wistou Promo pou travay la ka rive pi lwen. E nou soti lwen, E wout la pa fasil, nou prèske rive. Paske nou pa renmen fè grimas. E pa yon bon bout tan m ta vle lage yon show la, m poko ka lage l. Se paske gen kèk ti bagay m ap bat pou m jere pou m ka byen rive lakay nou. Paske mwen gen yon non, m te byen vann non an, fò m kontinye byen vann li. Ou menm ki ta renmen patwone ribrik sa, ki se Men kòman sikilasyon an ye nan vil Gonayiv, e tant dot ribrik ke nou pral genyen anndan Russo Promo, ou ka toujou WhatsApp mwen nan nimewo nou wè anba a, 33 91 55 73, 38 88 83 59. WhatsApp nou, nou ka pale. E m panse ke nou kapab fè lawout ansanm. Babay deja, ekselan mèkredi avèk nou tout ki te pran le swen pou tande m. Se te Wistoo, mwen renmen nou menm jan ke nou menm nou bay tout nou menm pou ke nou kapab apresye chak sa ke Wistoo Promo lage. Mèsi anpil. Wistoo anpil mèsi. Mwen pa abitye ale Gonayiv men aktyèlman mwen Gonayiv. Dakò frè m, mèsi anpil. Babay. N ap retwouve talè, talè nou mèt konekte pou yon konferans deba nan DGI. Epi demen n ap live nan katedral pou son santenè de la DGI. Mèsi anpil. Babay. E m ap tann kòmantè yo, m ap tann tout sijesyon yo. E aprè live la, nou ka ekri m san pwoblèm. Nou pa bezwen rele m, men ekri m. E mwen dispo. Mèsi.